Pa manje anana, pa di mèsi galen. Pa manje kokoye, ki jan lajan fè jan. Eh, fanm tonnè! Sa k rele m isi? Mwen k rele w isi, mèt Brav. Sa vle di. Vin kote w m pa konnen. Lapatri an danje, men sa m pot pou ou. Bay piti pase. Hey, ti gason. Hum. Mwen vini pou lajan fonfon. Wi, wi, w ap byen pale, Brav Gede, w ap byen pase la, w ap byen. Men lajan sa, anpil san koule pou li deja. Yo poko janm ka jwenn kote l ye. Sa k di w de sa, Brav Gede? Monchè, w ap byen pase la. Men lajan sa, gen anpil moun ki manje lajan sa, wi, ti gason. E vre? Mwen m konn se yon sèl moun, wi. M mèt voye w kote pou jwenn lajan sa? Wi. Ou gen kaye pou pran nòt, ti gason? Wi. W ap ka kenbe non yon ti gason? Wi. Ou mèt pale, Brav Gede. Lajan sa mande anpil sakrifis pou n jwenn li. Anpil sakrifis. Lajan sa, ou konn kote w ap jwenn li, ti gason? Wi, Brav. Ou pral nan El Rancho. Hotel. Wi. Ou pral nan Oasis Hotel. Oh, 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 oh. Ou pral tcheke Wilson Lalo. Sa w di m la? Ou pral tcheke Madam Duvivier Pierre Louis. Ok, ok, ok. Ou pral tcheke Madam Josepha Gauthier. Ok, ok. Ou pral tcheke Jean Max Melrive. Exactement. Hey, fout tonnè! Ok, bravo. Ou pral tcheke Thierry Maya Paul. Wi. Ou pral tcheke Youri Latortue. Ou pral tcheke Olivier Martelly. Ok, ok. Ok. Ti gason, ti gason, fò n gen grenn pou n jwenn lajan sa. Ok, bravo. Ti gason. Men ki meyè solisyon ou wè nou ka fè la pou lari a la, paske jan beton an ye la, kisa ou wè n ka fè la? Meyè fason pou n kontinye jwenn lajan sa pou n chache l se mobilizasyon an pou n kontinye. 18 novanm deyò deyò nèt. DDN. Pou n chache lajan an kote l ye pou n jwenn li. Dakò, bravo. Paske pèp la ap soufri de lajan sa. Anpil san pitit nou yo koule. Ok. Sètadi, Brav Gede, 18 novanm n ap kontinye mobilize, Nwèl n ap kontinye mobilize, 31 desanm n ap kontinye mobilize pou kan, deyò deyò nèt, DDN, pou kan n jwenn kòb la. Wi, ti gason. Monchè, bravo, konpliman, tout sa w di m yo, nou pral kontinye mobilize pèp la, kote lajan Petro Caribe a, fò n jwenn li. E konbyen kòb leson an ye? Konbyen kòb leson an ye? Non, ou pa bezwen peye leson an, paske m viktim de lajan Petro Caribe sa tou, ti gason. Sa vle di w brav viktim tou? Wi, ti gason. Kòb leson sa w fè m kado. Wi, ti gason. Pa gen pwoblèm, mèt bravo. Ale pa gade dèyè. Dakò, bravo.